Mwen vle w bo m. Oh! Paske ou fè m timid. Bo m, non, mwen pa. Ou fè m timid. M pa abitye avèk sa. Ou fè sa deja? Wi, bo m zòrèy deja. Mwen m poko fè sa. Ebyen just fè l. M pa wè kòman. M pa fè sa. Just fè l. M pa wè kòman. Bon, e nou de a ki la? Ou serye? Hey YouTube, it's your girl Miss Camietta. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, yon so videyo. La e pa girl non, sa se boy. So guys, jan nou ka wè m nan, mwen pote yon zo prank pou nou la. Pote yon zo prank pou nou la, jan nou wè m abiye la, e prank lan m gentan tou prè pou li la, m di bon m lage. So avan m kontinye avèk videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki like e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenveni nan fanmi an, ou lakay ou, ouvri kò w. So guys, menm si nou wè m pa poste souvan, mwen la, mwen pa lage nou. Paske m wè nou pa twò renmen vlog mwen yo ki fè m pa plis fokis nan fè vlog. So, m fè vlog tou wi, but m wè nou pa renmen vlog mwen yo, m di ok, m pa pral panse fè vlog, m wè nou pa renmen vlog yo. Sou kiyès m pote ti tèt prank sa, se sou Dainy Flow. Nou wè jan Dainy Flow ap atake m. Mwen menm m pa konn dòmi ansanm avèk kou pou moun. Dainy Flow prank mwen, si nou poko wè prank lan, ale sou chanèl li a, n ap wè ti tèt prank lan. Li prank mwen byen serye. L al mande m renmen, patati patata. So al sou chanèl la pou nou ka wè. So m vin remèt li prank lan la. M vin remèt li la. Nou pa konn dòmi. Nou pa konn dòmi. Se sa m vin pote pou nou la timoun. M p ap ban nou plis eksplikasyon. M p ap eksplike plis bagay. So rete sou videyo a. Pa bliye ban m yon like timoun. Lè nou like videyo se ankouraje nou ankouraje m. Pa bliye ban m yon like. So m pral set up kamera m la pou m rele la pou m kòmanse lage pawòl sou li. Ok guys, rete swiv. Oops, oops, oops. Ok. Timoun, men kòman m abiye. Wi. Èske nou wè m? Yep, yep, yep. Yeah, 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 yeah. Wi. M ap fè l kite jodi a. Kounye a la, li te di l renmen m, se prank li t ap fè, mwen menm e pa prank m ap fè. Se sèl nou ki konnen m ap fè prank. E pa prank m ap fè cheri. M pral di l m renmen l tou. So, ann rete swiv prank lan pou nou ka wè kòman m pral repati avèk ti tèt prank lan timoun. Rete swiv, pa avanse videyo a. Pa avanse videyo a pou nou pa pèdi. Ok, m pral rele l kounya, m tande. Wi. Li nan telefòn, l ap pale nan telefòn. M pral di l m bezwen l ijan pou l ka koupe apèl la, di moun nan l ap rele l ankò timoun. Dainy! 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 Vini m pale w! Vini kounya! Kote w? Vin non. Ou pa fè TikTok? Ou pa fè TikTok? Kòman? Men mwen. Vini vin chita, m kite yon bagay pou ou. Ou pa fè TikTok? Fè m pa fè. Sou pa bay zòt sou la. Ki tchenbo sa? Kòman m pral fè TikTok? Ki tchenbo sa ou mete sou la? Kòman tchenbo? Non. Gade yon istwa mesye. Ou poko menm antre menm ou gentan vin di m. Menm pa mete tchanpan gad jan m fre. Mete m anlè tou. Ok, m anlè pitit. Tchanpan? Sa se la menm. Bon yo ka bon men w sanble yon tchanpan. M sanble yon tchanpan ou serye? Ou sanble yon tchanpan nan lèl yo. Chita ou pa ka, m pa ka, wè la ou gentan ap bay. Ap kisa? M pa gen kite pou ou. Oh, mèsi. Mèsi bokou. Mwen menm? Oh, mwen renmen chokola sa anpil. Ok. Ok. M ta pral manje, m di m pa ka manje san ou. Eh, yon lè pou abitye a tout bagay, wi. Ah ouais. Eh, tande, sa w al fè avèk bagay sa yo? On video funny w al fè? Kòm, sa vle di ke li pa bon. Mwen sanble yon tchanpan ladan yo. Ladan yo pa gen, non mwen sanble yon tchanpan. Ah, ou pa ka blaze m konsa. Kòman m sanble yon tchanpan? Ban m mete fè m sou. Ou renmen? Chokola bon. Mèsi. De rien, m ap ba w plis. Oh. Oh, gad kòman li ye, m pa m ap ban m vre. E kon ak nan mwen yo, poukisa? Wa sipoze konsa m pa ka. M ap fè tout sa. Eh, kamera bay funny sa w pral fè ak kamera y ap jwe. Kòman w wè? Eh, bagay la pa fò byen menm. Ah, menm? Ditou. Oh. Se yon videyo w pral fè. Y ap di w pa. Ki videyo w pral fè la? Ok, bon, m pale serye avè w. Bon bagay enpòtan pou m di w. Ou mèt chita, ou mèt chita la. M ka gade w nan je. Oh my God. Bon, la? Ok. Chokola pou le lit. Chokola tèlman. Eh, Gon bagay enpòtan m bezwen pale ansanm avè w. Kisa? M ka akouche? Aprè w akouche, aprè w ap alèz, aprè sa m fin di w la, w ap alèz pou fè sa w vle. Just kite m fini, please. Ou ka met telefòn nan la? Pa fache non. Ok. Dènyèman. E bagay sa yo m pa ka wè sou ou. Ah non, m pa renmen sa. M ap pale seryezman avè w w ap di m pa ka wè bagay sa yo sou mwen. Sa bon. Dènyèman, ou te fè yon prank sou mwen. M pa ka di m pa t renmen prank lan, m pa ka di m pa t rayi l, but m pa konnen ki entansyon ou te gen dèyè prank lan ou te fè sou mwen an. But, m vrèman reflechi apre prank lan, m pa kache di w. M reflechi anpil apre prank lan. Kounye a m di ok, fò m mete nanm sou mwen pou m ka vin pale ansanm avè w. Pafwa, yon moun fè yon prank sou ou, ou oblije ap fè rizyèz ou pa, menm si sa moun nan di a ou sa vre, ou just oblije ap fè rizyèz paske gon jan fò w eksplike moun nan, se le ka de mwen menm. Kòman w gade m konsa? Manman l ap pale. Men pa gade m konsa. Ou pa tande sa m di yo? Kijan m gade w? Ok, so, ou te di m ou renmen m. Alò, m pa konnen si se kòmsi nan prank lan ou pa, ou just fè prank lan konsa, ou bay sa, ou m pa konnen. M pa konnen si w renmen fi, tout sa. But ou te di w renmen m, aprè ou te vin di m se yon prank. Ok, so, mwen menm, mwen renmen w. E m renmen w pou tout bon. M p ap fè prank. Men telefòn mwen, m p ap fè prank. Se pou tout bon, m renmen w. Men m ap eksplike w, se pou sa m abiye konsa. Sa vle di w abiye konsa pou enpresyone m? Exactly. Pou m ka, m prè pou m fè tout bagay pou ou. Tankou wè. Oh! M bezwen yon machin! Yon machin! Ou serye? M pa renmen sa non. Lè m prè pou m fè tout bagay pou ou. W ap jwenn li, ça viendra. Oh my God! Tande, tande, tande. Dènye iPhone mwen, w ap achte mwen la chérie. Talè. Depi w ban m achte tout bagay mwen, w ap ban m avan. Epi? Wi. Ok, premyèman, m konnen ou ka pa renmen pou fi sanble ansanm avè w, e pou sa m chwazi abiye konsa. Pou ou menm, m ap chanje sèks, m pral oblije fè operasyon, m ap koupe tete m konsa, epi m ap chanje sèks pou w ka vin wè m nan je w tankou se yon gason. Jis pou pa gen okenn pwoblèm, pral di konsa, moun pral di sesi, moun pral di sela. Èske w ansanm avè m jan m ap eksplike w la? Paske m ap pale serye la. M serye tou. Ok. So, m met chokola la. Sa k fè w renmen m la menm? M pral eksplike w. Ok. Chita la, chita pou eksplike. Ok. So, kounya la, m prè pou m al sibi operasyon. M pa yon moun ki renmen operasyon, men pou ou menm. Egzakteman. Pou w ka wè m yon gason nan je w. Pou w pa wè se kòmsi se yon fi avèk fi. Se m renmen w, m prè pou m fè tout bagay pou ou. E m ba w garanti depi w gentan ansanm avèk mwen la, w ap alèz. Talè, w ap poze yon kesyon. Ou di ke w ap ban m tout bagay, pa vre? W ap ban m avè m? Kote w ap jwenn lajan sa yo? Hein? Kote w ap jwenn lajan sa yo? Mwen pa konnen fon, m pa konnen anyen de mwen. Pa konnen menm, nan sa m Ou pa konnen fon, ou pa konnen. M ap kapab. Depi w vle renmen avè m, m ap kapab. Sa k fè w renmen m? Premyèman, ou se yon bèl timoun, ou atire m. Sa se 1, kiyès ki pa pou ki pa renmen m? E si m pa bèl ankò? Ah, pa nan bagay lojik, bagay e si m pa bèl ankò. Non! Depi m te gentan renmen w, m ap toujou renmen w. W ap toujou renmen Bondye pou bèl. Non. M di w premyèman, ou atire m. Tout sa te ban mwen, w ap pran, w ap kite m. Non, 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 ban m di w. Premyèman, ou bèl, ou atire m. Se sa k fè m renmen w. Donk, si m pa te wè yon atirans nan ou, m pa ta pral pale avè w. Lè m vin ap pale ansanm avè w, bote enteryè w vin fè m plis renmen w. Ah, ok, m konprann. Yeah. So, ou konprann kounya? Donk. E kilè w pral fè operasyon an la? Men fò, ban m di w, m pa pral pou al fè operasyon konsa epi pou tou lage m ou pa ansanm avè m. Paske e pou ou m ap fè l, pa bliye. Men chita, epi, non, fò m eksplike w. M ap pale seryezman. E pou sa m pou. Men chita non. Chita pou pale. M pa vle w kanpe, ok. Ok, operasyon e pou m ap fè l, m pa vle kòmsi pou m al kouri al fè operasyon konsa. Oh my God! W ap opere pou mwen? Yeah. Ok, kisa ankò? Kisa ankò? M ap opere pou ou, apre sa pou nou ansanm, n ap ansanm nòmalman, m p ap dakò ou gen mennaj non. M p ap dakò ou gen mennaj gason. Deja m pral operasyon pou ou. Si m avè w fè tout sakrifis sa yo pou mwen, m pa gen pou m al kòmsi gen Egzakteman, paske, ya, paske tout sakrifis sa m ap fè a, se pou m ap fè l. M pa pral dakò pou w pral twonpe m ansanm avèk gason, paske e pou e on gason m pral vin ye. M pral bay tout, m pral bay tout rad mwen. Bagay sa pa fè w byen ditou non. Kounya lè w abiye tankou gason, sa w wè l sanble? Kòman ou ta blag, kòman bagay sa pa fè m byen ditou? M pral achte nouvo rad. Lè w fin fè, lè w fin. Ou konnen, apèn m ap antre nan bagay lan. Non. Ala, m pa renmen sa. Lè w blaze m konsa, poukisa? Pa gen moun avè w la, ou pa ka di kòmsi w ap fè yon moun wè ke w ap blaze. Mwen mwen, tande, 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 ban m di w, ban m di w, si w renmen m, ou p ap konn sa serye, ok? M serye nan. Men serye non. M serye, but se. Mwen menm se sakrifis m pral fè pou ou la. M santi m pa renmen rad yo sou ou cheri. Ok, m pral achte lòt rad. Ou konnen rad fi m gen. Ou konnen rad fi m gen, m pral bay, m pral fè kado. Tout nèt. Tout. M ap fè kado epi m ap achte rad. Ou menm ou pral avè m al fè shopping. Nou pral achte bèl rad gason, rad ou vle wè sou mwen, bagay sa yo. Pou m ka achte, achte nouvo boksè. M pa gen anpil boksè pou le moman. M pral achte nouvo boksè. Bèl, bèl rad. Rad k ap fè w plezi. Men m poko janm fè eksperyans a fi nan rad. M on ti jan pè, m pa konnen kòman sa. Pa bezwen pè, bon m la m pwoteje w, n a prale dousman. Ok. Ou bèl wi. Bon ou fin di m lèd epi w di m bèl. Bat rad la ou vizaj ou bèl. Non mèsi, mèsi. Ou renmen bonè a? Ah m pa ah wè la wap pase m nan tenten m pa renmen sa jan wap fè la la wap pase m nan tenten sa ki gen la m vle w serye m pa vle wap pase m nan tenten wap di m wap di m ou renmen m ou sesi. M pap pase w nan tenten ok vin chita non. Non m pa vle wap di m ou bay non paske mwen menm m prè wè m kare èske w janm wè m kare konsa ansanm avè w pou m ap pale w dirèk konsa. Non men m pa konn entansyon vrèman. M pa vle reponn ou. Al reponn ou la aprè pou pral tande but se ton bagay. Se pa renmen m pa renmen w. Ou renmen m? Men serye wap pale la? M janm serye ou renmen vre. Depi kilè ou renmen m? Ou pat di m sa. Depi kilè m renmen w? Depi premye jou m te wè w la. Ou tou renmen m? Yeah. Ou serye? Wi m serye. Oh, ou te sipoze di m sa. Non, m te krentif bro. Kòman krentif la? Ou serye? Lè w renmen yon moun, gade kòman m mete kran m vini. Malgre lòt jou m wè se yon prank bagay sa yo, m di ok, ke ou fache avè m, ke ou pa fache avè m, m ap di w li jan pou m di w li a. M t ap eseye pou m wè si w te renmen m tou. Nan prank lan? Yeah. Ou serye? Ou fè prank? Ou pa t renmen m. Bon, li pap fasil non pou yon moun m pa t pale w de sa, m pa t pale sa ansanm avè w. Kounye a la ou konnen. E m pap dakò al fè prank nan bagay sa, m pap dakò al fè prank sou mwen. Kòman prank lan? Bagay sa bagay nou li ye, li pa pral sou entènèt. Egzakteman. Sa vle di. Paske m pa vle kòmsi bagay sa. M sezi lè w al fè yon prank sou, m sezi m ap mande kòman, poukisa. Aprè lè w di m se prank lan, m tèlman sezi, m di gade yon prank ou fè sou mwen. Si w te konnen m te renmen w pou tout bon vre ou pa t ap fè prank sa sou mwen. But m pa t konnen ou te renmen m. Yeah, m si w te konnen m te renmen w, ou pa t ap fè prank lan sou mwen. Ah non. Epi si m te gentan pale de sa, m t ap di w pa fè vye prank sa yo sou mwen. Yeah, m konprann sa. Jan m di w la, m poko janm fè eksperyans la. Men n ap fè l. M just pa konn kòman. Mete men w nan men m cheri. Wè m vle w pran m o serye. Non, m serye, but. Non, m pa vle w ri, wè. Kòmsi sa m t ap chache depi lontan, m jwenn li jodi an, epi m santi m erez de sa. Ou erez? Wi, avèk ou. Waw, oh mon Dieu. Bagay serye w ap pale la? Yeah. E men se fò alèz, wè kounye a ou ka kouche, ou ka fè sa w vle. M ka fè ti kouche? Wi. Men bon, mete tèt mwen sou ou pito. Kay se pou ou. Fè sa w vle, men fò ti kouche. Ok. Wè, m santi m byen lè m avèk ou. Enèji ou ban mwen yo, tout bagay sa. Ou renmen yo? Ya mwen mwen. Ok, ok. Ok, kisa w vle nan relasyon an? Lè nou fin ansanm, kisa w vle pou m fè? Kisa ou vle pou m chanje, pou m ajoute, tout sa? M vle w trete m byen. Si nou gen yon diskisyon, n ap sèlman diskite sa. Nou pa bezwen nan fè pil fache. Epi yon lòt bagay m t ap di w, m pa vle w wè m tankou s on fi. Se pou sa m ap fè relasyon pou ou. Konprann? M pa t janm wè w tankou yon fi. Sitou lè m te wè wotè w. M pa t janm wè w tankou yon fi. Non, m pa vle kòmsi ou wè m tankou s on fi, pou al di konsa Camille s on fi, m ka fè sa l vle, m ka fè sa m vle, bagay sa yo, non. Ou sipoze wè m tankou s on gason. Epi sa m pral fè operasyon, m pap gen tete sa yo ankò. Si w di m pa fè yon bagay, m pap fè l. M ap toujou still wè w tankou yon gason. Ok. Ou bèl anpil wi. Tankou te konnen m ta pral, oh mon Dieu, w ap fè m timid. E wè pantalon nan? Yeah. Tankou te konnen m ta pral rele w. Ou bèl tou wi. Mèsi. Yeah, m vle w konnen sa m pral pran, sa m pral fè ansanm avèk ou se yon risk li ye. Wi, yeah, m konprann. Paske konnen gen kesyon de fanmi. Yeah, m konprann. Sa k fè nou pap di moun sa kounye a? Non, n ap fè ti afè nou, epi lè nou kòmsi vin, lè nou kòmsi nou vin. Nou kòmanse ouvri, nou vin pwofon, lè nou wè kòmsi jan nou ye, epi nou ka. Èske w ap dakò marye ansanm avè m tou? Wi, mwen renmen w. Ok. Yeah. Apre sa, kisa ankò m t ap di w? Yeah, but nan relasyon an, m pa vle, m konn tande moun sa yo gon sans otoritè lakay yo. Yeah, ou ka toujou pase m lòd, but si m ansanm avèk ou, men kòm, tankou, swa leve men sou mwen, Non, m pa ka jwenn yon bèl ti lèzanj konsa pou m al leve men sou li. Nòmalman fò w respekte m e konn kòman pou trete m tou. Kòm m konn tande yo toujou di fi, m konn kòman pou m trete w. Fi trete kòmsi. Wè sa m pa renmen, wè sa m pa renmen, wè lè w gentan ap gate san m. Ou konn tande yo di fi trete. M p ap fi pou ou. M p ap fi pou ou. Fò w antre sa nan kran tèt ou. Gason cheri, cheri mwen chita gason. Wè la m pa, wè, m vle w pou m serye. M vle w pou m, wè la, m pa renmen sa vre non. M vle w pou m serye. Men poukisa w oblije fache la? Vin chita non, pa pale nan pale. M vle w pou m serye, m vle w pou m serye. Wè, moun e aktris ou ye, piga aprè w vin di m e pa vre non. Wè la n ap resi gen pwoblèm. Kòman sa? Ou fin deklare w m renmen w konsa aprè sa pou fè m konnen e pa vre? Sa m pa di w m renmen w tou. Ok, ou ka. But sa pa t antre nou. Lè fin ou pale twò fò tou. Sa pa t antre nou. M pa pale twò fò. M pa vle moun konnen kounye a pou ris pou kòmsi pou pale anpil. Oh, ou pa konprann sa m di w la. M konnen, m pa pral pou al di moun sa. Of course m ap pwoteje w. Ou vin fè m yon bagay aprè pou al pale sa. No. M pa vle. E pwoteje m ap pwoteje w. Men m vle ou pran m o serye, m vle se tout bon w ap pale a. M pa vle kòmsi ou p ap pale serye ansanm avè m. Kòman sa? Kòman m p ap pale serye a? M vle w ban m prèv. Wè a, m pa renmen sa. Tele, tele, tele. Vini m pale w. Ou vle m ba w prèv? Wi. Non lè m ri a, e jan w di l la. Kòmsi m wè w ap kouri. Jan m di w konsa lè m avè w m santi m. M santi m byen. Ok. Pot la lòk? Yeah. Ah, pòt la lòk. Bon, m vle w ban m prèv pou wè konnen. Ki prèv ou vle m ba ou la? M vle w bo m. Ebyen vin bo m. Nou chita nan yon. w ap vire pi gou, m pa renmen sa. Kòman sa? W ap rann mwen timid, w ap rann mwen. Ou fè ki m ap sote, konbyen fwa m fè sa? W ap rann mwen timid, gad jan m abiye pou ou, m byen santi bon, bagay sa yo, m vin deklare kounya la, ou pral fè m vin timid defon. Non, pa timid mwen, t'inquiète. Kòman? Mwen k ap bo? Men se ou k pou fè premye pa, m di w m pa konn fè bagay sa yo. Mwen k pou fè premye pa? Wi, m pa konn fè. Mwen pa gen pwoblèm. Men kòman w ap sere kò w konsa? Si w dakò avè m, ou gentan pou mwen, m pa nan bagay sere kò a non. Ou serye? Non, non, t'inquiète, m pa sere kò. Oh bon. Sa l gen la? M timid ou. Kòman w timid mwen an? Kòman w timid mwen an? M timid, ok. Ann sere kounya. Ok. Bon. Gade M pa renmen sa. Ki sa w ap fè la menm? Ou vle bo? Wi. Ou vle bo m non. Vin non. Wè la, m vle se ou ki pou bo m, pou m wè ou serye pito. Ah wè? Kòman pou m vin bo la? Apre, mwen menm m a bo. Si w poko bezwen bo cheri. Ou poko janm bezwen bo non. Ou poko janm bezwen bo vre non. Kòman sa? Bon m di w, mwen menm m serye. Mwen menm m serye tou wi. Ou panse m pa serye? M trè serye. Mwen menm m serye, men se ou menm ki pou fè premye pa a, sa m ap wè w serye epi mwen menm m ap bo. Ou pap menm mande m pou m bo, mwen menm mwen k ap tonbe bo. Wi non, wi non. Ou timid. Jan l fè. E jan w pouse bouch ou la ou. M pa renmen sa vre non. Ou fè moun tonbe, ou fè. Se nan fo bagay ke l fè lè granmoun chita. Non, voilà, ou menm ou konnen ou fè m kò. Jan w fè tankou moun kòmsi ki gon zam oubyen ki prèt pou fè yon gè. M kenbe kou konsa, ou kenbe l rèd konsa. Non, m pa renmen sa. Non, m pa trè timid lè e strès. Ban m di w, mwen ap pale fò tande. Wè jan n alèz la, ban m di w, ban m di w. E, wè, avan w tann w m ap eksplike istwa nou lè moun nan fè premye ti bo nou ki mizè nou pase. Wè. Men kanpe pou m. Oh, kanpe pou m bo. Oh my God, ok. Fò m kanpe pou m kanpe. E se nan fon bagay ke nou fè li. Ou di pòt la fèmen. M al verifye non. Ok. Ah, ok. Ou gen bèt tou pandan. Kòman se gen bèt ki manje m nan? M pa, oh la ou fè m ri, m pa renmen sa. Kilè ou fè m ri, ou fè tout la tan. Ou fè m ri mande sa nou gen, m pa renmen sa. Oh, ou fè m pa pase pou twòp. Ey! Si m pa chanje tanperaman, twòp pa ka nan bagay sa w fè m la. Mwen jodi a sou pa touye m. Kòman m touye w la? Ou serye? Ok, ann serye, ann serye. Ou fè m ri. Oh Jezi, m ap mouri. Ok. Wi ou non, èske w chwazi renmen avè m? Ou chwazi ban m men w pou nou fè chemen an? Ya m chwazi renmen avè w. Ou chwazi renmen avè m. Ban m prèv. Kòman pou m ba w prèv la? M kanpe pou ban m prèv. M pa dakò, w pa renmen sa. W ap jwe ak santiman m. Wi, wi, wi. Oh, mete ti ajenou. Bon, m mete ti ajenou devan m. Amen. M renmen sa. Ou imajine m deklare w konnen ou chita la. M ap fè l tande m renmen sa. Ou serye la? Ok, ok, désolé, désolé, désolé. Tout bagay fini. Kalme w, kalme w cheri. Ou konn konbyen repetisyon sa m vin deklare w? Repetisyon? Wi. M pa tou tonbe depi la. Kòman? Afè se bagay, w al etidye. Non, non, e pa kòmsi sa m di la ki pa verite. Kòmsi tèlman m di konsa, kòman m pral parèt devan w, kòman m pral di sa, kòman m pral dis, kòman m pral dat. Epi pou wè w ap fè m tout sa, ou vin w ap ou vin fè m pa parèt tò ankò, m ap chita nan grenn avè w. Pa bliye m pral chanje. Ok, ok, t'inquiète, ok, t'inquiète, ou pa bezwen fache pou sa. Èske w vle m toujou rete fi oubyen ou vle m chanje? Paske m konnen gason renmen. Mwen menm m vle gason pou ou. Padon. Wi m vle chanje. Ou plis gason pou mwen. Ok. So, ou renmen m? Ya m renmen w. Ban m prèv. Kòman sa? Ou vle bon? Bon, bon. Ou menm ki pou bon. Non. Èske ou fè m timid? Bon, non, mwen pa. Ou fè m timid. Mwen pa abitye avèk sa. Ou fè sa deja? Wi, mwen m toujou fè sa. Mwen m poko fè sa. E men just fè l. M pa wè kòman. M pa fè sa. Just fè l. M pa wè kòman. Bon, e nou de a ki la? Ou serye? Ale fè l, ale non, ale. M pa renmen sa. Kòman la va se pou Sheila, tankou se moun ki pral pati. M twò timid. E nou de, gade. Ok, bon, fèmen je m epi w ap. Ah, non, m pa nan bon bo sa. Timoun, timoun, oh! M pa nan bo sa, pa fè l konsa. Ou pa renmen m fè? Wi, men m pa ka bo. M ba w garanti depi w gentan fin fè premye bo a, mwen m ap fè rès yo. Non, mwen vini. Ok, ale non. Kenbe m epi pou fè. Ala. Ou serye? Hey, pa fè m sa oh! Ah, non, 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 non. Eh, gade, ou serye, gade, ta fini tche mwen. Hey, gade kòman l pouse men. Fini tche mwen. Sa ta pral fè la? Men sa e kamyonèt la k ap vini. Ah, m pa renmen sa, gade kòman l frape man. Ou se, sa vle di, m ba w yon bon. Ki leve m nan. E pa fè m sa. E pa sou nou, e pa vin leve m. Timoun mwen ye. Sa gen la? Sa gen la? Kote w soti jodi a? Eksplike m sa gen la. Ou pa klere? Ou gon lwa? Ou sou? Ou gon lwa ou menm? Èske w sou madanm? Kòman w di m sou a? Ou sou? Kòman m sou a? Ou pa klere? Figi tchanpan, kòman tankou tchanpan de. M pa an sa ke m pa an sa menm, m abiye byen. Eh, monte wala tande, m santi nan figi tchanpan. Kòman m pa. Sè dwa menm mwen nan, sa w t ap pale? A vle di serye wi. Bon m pa serye mwen wi kou an. Ou te gen pou fè lè m gade bon m chèche kamera m pa jwenn ni. Kòman m pran kou an? Mwen nan pran kou an moun di m renmen sa. An konsa ou chita ou jwe a santiman. Gade m madivin mwen. M pa fè figi wè. A ou nève m ou wè sa. A vle di ou serye la ou kwè ou serye but ou kwè ou believe nan sa m tap di. Mwen pa serye mwen pran pou wap fè. Wap fè tenten. Wap di wap tout sa w tap pale la pa gon verite non. Tenten m tap pale. Pa gon verite non. Ki verite, verite kisa? On fanm ou yon fanm mwen ye tou. Ou ka met an Bon m chanje pou ou. Sa te la? Ki tenten sa yo? Ou serye menm? Ki bagay sa sòti? Dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Li a bon de tren 2 grenn chanpan mete sou li. 2 grenn chanpan? Rad mwen pwòp wi, pa ranse avèm. Ou sanble yon chanpan nan bagay la. Pa ranse avèm, pa ranse avèm. Epi mwen boule wi gade. Sa vle di tout lè m te vin kote w la la, m t ap pale ansanm, m t ap fè prank la avè w la, depi lè sa w te gentan renmen m tout bon menm? Wi. E vre? Ok, nou ka pla, vini pou n pale de sa. Pou n pale de kisa? Vini, m serye. E pa m la pale non. Depi lè sa m te renmen w, e pa e prank lan fè m Oh, ou te renmen m? Wi, kounye a la lè w fè prank lan, m di m fè. Eben m pa renmen w cheri, m tou pa renmen w, paske m pa pran fanm. E vre? Non. Dakò, mèsi. De rien. Ah, mwen radòt li mete sou li ap vin. Ou pa t oblije bat mwen konsa, ou pa t oblije. Ou nève m men ap vin kote m ap vin nève moun. Mwen sou fè pou m te ba ou. Ou pa t janm fè bèl abiman. Ou seri la. Ou se yon chyen. Ou genlè sot bwè kleren. Mèt genlè mò toujou. Èske ou konnen m konn bwè kleren? M pa renmen sa non. Men fòk nou respekte moun. E, ban m di w kwa, pa fè jwèt sa avè m ankò tande. M pa nan tenten sa avè w ankò tande baz. Wè m te fè yon prank sou ou. M gentan boul kwè la wi. Pou nou bagay? Ou gentan boul kwè? Wi. Wè m te fè yon prank sou ou, bagay sa fini. M pa nan trip avè w konsa ankò tande. Mwen panse tenten revanj mwen pou wap fè map trip sou ou. Ou mèt ale, ou mèt ale fason la ou fèm nève ou mèt ale. Ou mèt ale. Fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Ou byen ou jwenn moun renmen w wap fè makak. Gen moun k achte moun renmen yo, yo pa jwenn. Èske w wè istwa? Da! Oy, oy, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Kisa? Vin nan. Ande la. Yon prank. Yon prank. Prank? Kot kamera sa te ye? Bon m chache l m pa wè l. Nan valiz la. Vini, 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 vini! Vini, vini, kòman m te wè l la? Sa vle di, sa vle di, dèske. Yon prank? Hein? Pa gen fò gen prank sa w fè la menm. Ki tenten sa ye? Vini men, vini! Yon prank, vini ti m ka mete. Sa vle di ou panse m pa t ap remèt ou ti tèt prank ou an? Kot kamera sa te ye? Woy, ou pa bezwen konnen. Wè si m te konnen se yon prank m te leve m frape w atè menn. Ki bagay tete prank sa la li ye la? Vin di si m ka mete an. Mezanmi, epi non, m sanble a gason timoun. M ta krake w anndan, m ta pran tèt ou m vire l. M woule w, m woule w anba baton wi. Kòman? Kè ki tete prank sa? Avanse, lè w fin wa joure m. Prank lan gentan twò long. Ki sou di sa? Vini. Kounya e pran w ap pran m pou vin mete m nan kamera. Ou byen bèl wi. Di si m ka mete a. Lòt jou timoun, e wè pou nou ta, e, m gentan panse ou renmen m vre wi. Kòman m sezi? M tèlman sezi, m di bon m koupe prank lan, ban m di w se yon prank. E wè sa manzè e kaka l t ap pase m. Mwen m panse se revanj prank ou ap fè sè m. Mwen m ap pase w lòt ete tou, m ap trip avè w tou. Mwen pran tout tan sa m pa janm nan fè, ou panse m ta pral nan fè revanj ankò? Pran tout tan sa. Oh, m ap pale tenten avè w lè m wè w serye m wè w bezwen bo m pran mezanmi. M oblije pran menm si m pa pran menm anndan lè w kouche m nan fanm nan. Oh, ok, di Team Cameta. Di Team Cameta. Team Cameta. Team Cam, di l byen non. Team. Ou wè jan w t ap fè fòse m pou m di l byen? Hein? Di l byen, Team Cameta, Cameta resi pran atò. Team Cameta, mwen dwe resi pran m atò. Oh, timoun m sezi bagay sa, gad yon mistè. Ah ah! Antouka timoun si nou te renmen video a pa bliye banm yon like, abòne avèk chanèl la, pase sou chanèl Limena sa ki renmen m nan, pase sou chanèl li a pou nou ka al gade prank li a. Ou ta pral kanpe prank la pou di nou renmen pou tout bon? Non m sezi lè m wap lage konsa. Oh. Ah mwen se tèt ou ap pale lè m gade m tande Bon se m ou wè m pa tri malgre m santi w pa serye but aprè w ap fin wè ou fè m ap kwè. Ou fè m kwè m gentan panse se pa vre se vre men. Ale. Li pa parèt mezanmi so guys. Jan nou konnen l deja. Se Danny Flow m swete nou lè m lage yon video nou ankouraje m. M ap tann nou chanèl mwen an Danny Flow. Bye guys. Kameta Wi Kameta deranje m wi men nan bay prank sa. Ok. M pral pale a mennaj mwen guys. Men nan bay prank sa ankò tande. Ou gen mennaj kounya? E ou. Ou gen mennaj kounya? E ou. Mwen menm? Bon m sou gen mari m. Mwen pa avè w. Ok guys, bye bye. Pa bliye ban m yon like, abòne. N ap wè nan yon lòt bèl video ankò. Nan yon lòt bèl. Ok bye. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing.